Ayibobo, ayibobo, jodi a nou lan Kilti Lib. Nou di bonjou, bonswa a tout Ayisyen ki lan kat kwen peyi a. Jodi a nou vini avèk yon gran tonton anperè ki se Mesye Paul Rameau. Mesye Paul Rameau, bonswa. Bonswa. Kòman nou ye? Bon, nou la, n ap swiv, n ap redi avèk espri yo. Ok. Mesye Paul Rameau, jodi a nou vin lakay ou. Nou vini konnen plis de mistik, plis de kisa k ap pase lan peyi a, kisa k ap pase lan Ginen yo, kisa k ap pase atravè mistik, atravè sosyete a, kisa ki rapòte de bon ou de move pou fen ane a. Mwen salye tout frè mason m, tout manbo, tout ougan, tout laplas e tout adjènèkon. Mwen salye nou tout. Nou konnen deja se Paul Rameau ki chita sou wout frè nan Marie Thérèse. N ap fè vodou, nou p ap fè vodou jan moun yo chwazi fè l la. Nou p ap fè yon vodou politik, men n ap fè yon vodou ginen. N ap fè yon vodou espri. N ap fè yon vodou lwa. Pou fen dane a, mwen pa konnen kòman sa va ye, men avèk espri yo, pou jiska mentnan, sa pa twò pi mal. Menm lè peyi a pa bon, peyi a ap mache bwate, lapli pa tonbe, tè a glise, men nou menm ki anndan vodou an, n asire nou nan vodou e nou kwè nan tèt nou, nou kwè nan lwa yo tou, pou jiska mentnan pa gen twò pi mal. Ok. Paske gen moun ki di m ke si yo vin gade jodi, yo vin gade demen, dyab la k ap desann nan, li ka renmen yo epi di, m chwazi pran yo. Men gen moun ki di m ke si w pa asepte, dyab la ka di ou gen de chwa, swa w mouri ou dimwens ou antre. Ou asepte yo pran l, byen si. Èske se vre? Kanzo, Kanzo se yon inisyasyon li ye. Kanzo se lè yon moun, e menm jan avèk yon doktè oubyen yon medsen ki ale nan inivèsite ki diplome. Se menm jan ou menm k ap fè vodou. Lwa gen dwa, ou gen dwa se moun Jeremi, epi pa gen de lwa ogou. Menm lwa ogou ki ap fonksyone avèk ou Jeremi an, se menm lwa ogou sa k ap fonksyone avèk mwen isi. Anndan kanzo moun yo toujou pran moun yo toujou di w yo pran lwa nan tèt mwen, oubyen yo boukante lwa nan tèt mwen, sa pa egziste. Wi, m toujou tande sa. Sa pa egziste paske pa gen de lwa ogou. Pa gen de feray, pa gen de batagi, pa gen de danton, se yon sèl bagay. Gen diferan langaj, men pa gen diferan lwa. Pou inisyasyon kanzo, lè w tande l ou menm ougan, egzanp mwen menm Paul Rameau ki se Malè Pandje ougan, lè w ap fè yon kanzo, ou pa ou ki dwa di bon ou ta renmen moun sa kanzo, epi espri a pa chwazi moun nan paske kè l pa pwòp. Ok. Pou lwa espri a chwazi w pou antre anndan dyèvo fò kè w pwòp. Si se pa vòlè y ap vòlè w, fòk ou swiv de fòmasyon. Lakay mwen, m fè 3 mwa. M ap fè fòmasyon pou yo. Aprè 3 mwa, m fè 41 jou ankò, m ap fè fòmasyon pou yo. Sa vle di pitit mwen pa ka pa fò. Pitit mwen pa ka pa konn travay. E pou avanse nan vòlè moun nan, wi sa egziste. Sa egziste, men fasilman, Espri a wè pase nou, l konprann pase nou, li pa fouti pran yon moun ki p ap asepte. Moun nan ka sezi, kè l ka sote, li ka dekontwole lè espri a pran l nan. Men lè l rive anndan, Papa Ogou ki se mèt kay la, ki pale avèk li, ki di l, monchè, se mwen k chwazi w. E li gen yon bagay li toujou di l, ou pa sonje 3, 4 ane de sela, ou pa sonje ou te wè tèl bagay nan dòmi, se mwen ki te vin pwopoze w, m gen pou m pran w. Yon bagay ou te wè ki ret pèsonèl avèk ou, de 3, 4 an, epi pou jodi a la, lwa vin di w li isit la. Ou wè ou te gen tras la deja. Kounye a ou oblije ou vin asepte paske ou vin wè w se yon chwazi. Lwa a chwazi pran moun nan, men li gen yon bagay li di w ki pwouve l depi men ki lè l t ap swiv ou, men ki lè l te vle pran w. Jodi a li chwazi, li wè se la ki disponib pou l pran w paske li p ap pran w nenpòt kote. Li p ap pran w kote yo p ap fè vodou vre. Li chwazi pran w kote li wè moun nan gen kè, kè moun nan imid pou fè vodou, epi li pran w li foure w anndan djèlko a. E si m pa asepte? E se sa k fè m sot eksplike w li. Li gen yon bagay li eksplike w, li te fè w wè nan dòmi ki konvenk ou. Ok, ok, ok. Ki konvenk ou, ki fè w wè ke m te wè l vre wi. M te wè l ap bon pou mwen, e si jodi a l vin di m sa, se ke li t ap swiv mwen lontan. Ok. Enben m oblije m aksepte. E lè w ap, lè ou di ou oblije w aksepte a, ou pa gen anyen, ou pa gen okenn mik nan tèt ou pandan w anndan ankò, ou vin aksepte a toutouni. Men, pandan w aksepte a, yo di m ke lè ou kanzo, kè w chanje. Kòman kè w chanje an? Sa vle di ke gen moun ki di, si ou gon kont avèk yon moun, ou di mwens ou jwenn manman w, depi ou gentan fin kanzo, ou sòti deyò, kè w pa menm jan, si ou jwenn pou tiye yon moun, w ap tiye l, paske kè w nwa, ou pa konn sa k rele imen a imen, gen de lè ke ou brital. Si se te vre, tout moun t ap mouri. Si se te vre, pa t ap gen moun nan peyi a ankò. Pase lè w se yon, tankou m sot di talè a, lè w se yon machin k ap kouri san limyè, ou frape nenpòt kote w vle. Pase lè w pa inisye, ou pa fè fòmasyon, ou se yon machin k ap kouri san limyè. Ou pa konn kote ou prale. Egzanp, lè w se yon mapousen, w ap sèvi lwa, ou pa konn koulè twal nwa, ou pa konn koulè plimaj lwa, yon pakèt bagay anndan lwa ou pa konnen. Lè w vin inisye, ou pran fòmasyon, ou konn sa k rele vodou, ou konn poukisa w ap fè vodou, sa vle di ou vin chanje. W ap wè gen de moun ki di kèt mesye gade kouman entèl ap enmègde anperè a non. Si mwen te nan plas anperè a, m pa t ap fè sa konsa, mwen pa t ap pran nan men moun nan. Men pa bliye, anperè a pran fòmasyon. Ou pran fòmasyon pou w vin konprann moun. Sa vle di afè sa y ap di a, li pa egziste. Gon ti bagay m bezwen rete sou li. Ou di ougan makousen. Ougan makousen, èske se ougan ki ginen an? Ougan makousen, ougan ki ginen? Ginen se mo pèp li ye. Ginen se mo pèp. Sa vle di nou tout se ginen. Tout moun nèt, depi w ap viv ou se ginen. Ok. Sa vle di ke gen asogre, gen makousen. Makousen an, li menm, se sa ki kwè lan lwa yo. Wi, lwa, tankou Imakile, lòt lwa yo. Ok. Se sa ki makousen. Makousen, tankou mwen m fè 25 an makousen. M fè 25 an makousen avan m pran ason. Nan 25 an makousen m fè a, m wè m pran ason twò ta. Men ou ka eklere m de makousen a asogre? Makousen, se lè w leve, w ap fè vodou, tankou sa m pèp yo pran yo di a, vodou ginen, ki se chanm sa a. Chanm sa a, ou gen yon rityèl ki respekte ladan l, pase li se lwa dous. Moun yo pa vle itilize mo lwa dous yo, yo itilize l ginen. Ok. Paske li menm li pa cho, li travay. Li se tout lwa dous yo, lwa dlo yo, lwa zizi yo, lwa fre yo, se yo menm ki nan chanm dous la. Nan chanm dous la, premye jou dans on moun ap fè lakay ou, fè tou de bò. Nan chanm dous la, se li menm yo rele chanm ginen an. E chanm dous sa, lè w ap itilize li, ou pa itilize bagay wouj, ou pa itilize kleren, ou pa itilize sigarèt, gen de popo tou ou pa di anba peristil. Sa vle di ke se simbi, danbala, Agwe, lasirèn, freda, batagi, tout, wi, tout se lwa dous li ye. Batagi se yon reskonsab anndan yon fò. Ogou Batagui? Batagui la, se yon chèf li ye. Batagui, lè pitit li fè dezòd, se Batagui ki moute k fè jijman. Ok? Se yon jeneral li ye. Batagui se yon reskonsablite anndan yon Monfò, anndan yon Djèvò, anndan yon Badi. Ok? Tout kote ou resevwa pèp anndan vodou, se Batagui ki gen plas li ladan. Li se yon chèf, li se yon jeneral, se sa l di, se li ki di. E lè w tande moun nan di w, mwen se Ginen. Moun nan pa konprann pou l itilize mo lwa dous yo, mo rada a, li di nou se Ginen. Men, lè w vin inisye anndan vodou, ou vin wè Ginen se mo pèp li ye. Mwen se Ginen, ou se Ginen, pastè a se Ginen, tout moun se Ginen. Sa vle di nou tout, nou se Ginen. Nou te gon jan nou itilize tèt nou, nou te gon jan nou manje, nou gon jan nou ini nou. Nou youn vin konprann lòt, w ap wè lè nou chita, e sa k fè gen plizyè fò, menm lè nou pa twò avanse sou yo, gen plizyè fò pou lè nou tout nèg Ginen pou nou bezwen chita pou nou diskite bagay pèsonèl pa nou. Ok? Men fasilman, asogwe a vini trè ta. Moun yo pa ka konprann mo asogwe a, yo pa ka konprann asogwe a. Paske gen anpil Ayisyen, depi w pa konprann yon bagay, ou di sa w vle li ye. Ou sa ide w gen. Men gen de lè tou, se moun ki sèvi l lan, ki fonksyone avè l mal, ki fè ke ou konprann sa. Nenpòt ki jan. Lè w wè ou inisye, li vin mande w, ou te yon makousè, ou t ap sèvi nan yon chanm kay. Se ladan l ou dòmi, se ladan l timoun yo ye, y ap pipi, y ap twalèt, y ap di nenpòt sa yo vle. Se ladan l lè yon kliyan vini, ou gen yon rido w pase, ou chita w travay pou moun nan. Ou di, a, lwa a se yon don l ye, yon don m jwenn, yon don chwazi m, se lwa Ginen l ye, li p ap bay pwoblèm. Lwa a asepte w, men li pa ka pa deranje w. Ok, paske lwa nòmalman kote l sèvi, lòt moun pa sipoze la. Sipoze ap antre sòti nenpòt ki jan sou li. Anndan chanm dous sa la, li gen travay li fè. Li fè chans, sa yo rele ginen an, li fè chans, li fè maji fanm a gason, li fè maji dyòb, e li rale moun ini yo. Li pa mete divizyon. Li rale moun ini yo paske li se ginen, li la pou fè tout moun kopere yo ansanm. M wè w gen plizyè chanm lakay ou. Sa vle di ke si yon moun vin kote w, ou li rele lwa, ou konnen ki pwoblèm li genyen, li ka al nan chanm sa, li ka al nan lòt chanm, li ka al nan. Wi. Ok. Pa rapò avèk travay moun nan, ou oblije ou konn nan ki chanm pou al fè travay la. Sa vle di, fò w di moun nan sa tou, gen de travay ou fè pou li nan chanm ki yo rele ginen an, nan chanm dous la, nou menm nou rele l chanm dous. Gen de travay ou fè pou moun nan la, li ka pran mwa, li poko mache, men lè l mache, l mache nèt. E nan chanm? Nan chanm petwo a. Wi. Sa vle di nou menm nou rele l petwo, moun ki pa konnen yo di chanm djab. Ok, wi, se sa. Chanm cho. Yo di chanm cho. Se sa k fè, anndan vodou ou jwenn Èzili Freda, ou jwenn Èzili Dantò. Wi. Èzili Freda, se lwa dous la. Èzili Dantò se lwa cho a. W ap fasil jwenn yon kliyan vin lakay ou, li di w, woy pou pwoblèm mwen la, si travay mwen te ka mache kounya la, li t ap fè m byen. Ou fè l nan chanm dous la pou li, a lwa cho a. Ou fè l nan chanm cho a? Nan chanm cho a pou li, a lwa cho a. Men gen moun nan tou ki di w, a, se ginen w ye? M konn di yo wi. Sa vle di ke ou konnen ke se la, se la, e ginen l bezwen ki. Wi, ou fè travay la nan chanm dous la pou li. Men ou di l l ap pran mwa. Ou di l l ap pran mwa, avan mwa a ka kòmanse wè kèk ti bagay, men l ap pran mwa pou travay li a mache, men lè l mache, l mache dous. Li mache nèt, pase moun nan li di w se ginen ki pou fè travay li a, kòm li pa konnen. Li pa konnen mo ginen an, kisa sa vle di. Men m panse, kèlkeswa se te asogre, kèlkeswa se te ginen ki fè travay la, tout travay se travay. Tout travay se travay, men moun nan gon jan li mande w, men kiyès ki ta vle travay pou li? Men kiyès ki ta vle travay pou li? A, mwen menm, e m pa sèvi avèk asogre, mwen se yon moun ki, m se ginen, se ginen pou travay pou mwen. Men yo pa konprann. Men gen de pafwa lè yo vini tou, m mete yo chita, m eksplike yo. M di yo, men kisa, men ki mo ki mo ginen, men kiyès ki lwa a, men kijan lwa a travay, kisa w chwazi kounye a? Moun nan konn di m, a, enben w mèt fè l mwen nan chanm cho a. Wi, talè nou t ap pale de chanm cho epi de chanm frèt. M ta renmen konnen poukisa si yon moun fè yon travay epi yo konn di nòmalman ou fè yon travay li dire 15 a 22 jou. Ok, pa gen pwoblèm. Men, mwen menm m al ka ougan epi travay mwen pa mache. Èske se paske ougan an li menm li pa gen men pou l fè travay la oudimwens kisa ki pase? Gen de travay, lè ougan an ap fè li, li konn chwazi yon lwa li konnen k ka ba l travay la pi rapid. Men lwa a li menm ki konn gen nenpòt 5, 6 travay nan men l, se pa mache travay la p ap mache. E fòk sa k te devan yo, e menm jan avèk jan nou sot ap pale de peleren, w ap wè nenpòt 10 peleren ap limen balèn yo devan yon sèk, tou le 10 p ap mache yon sèl kou. W ap wè gen 3, 4 ki mache, lòt mwa 3, 4 mache, lòt mwa 3, 4 mache ankò. Se menm jan, m gen dwa chwazi yon espri anndan la, m voye fè yon travay laba. Epi men espri a ki tade nan ou, men travay la m te ba yon kliyan 9 jou oubyen 8 jou pou travay la mache, oubyen 7 jou pou travay la mache. Travay la vin mache sou 15 jou, kliyan an di w se pa travay w ap mache pase nonb de tan ou ba li a gentan depase. Espri yo vwayaje tou. Wi, pi fò travay m fè se a long distans. M travay a long distans anpil. M pa, depi m gen fòmasyon moun nan, m travay pou ou. Konsa tou, m gen travay m konn fè kan m annik fè l epi l rive rapid. Gen travay tou ki konn an feblès tou tankou jan w poze kesyon an. Mwen rechofe l ba kliyan. Paske sa egziste. Menm Ayiti tou, ou gen dwa ap fè yon travay, epi sa depan de nenpòt ti erè ou fè oubyen nenpòt ti neglijan, oubyen nenpòt ti prensip moun nan pa respekte nan sa w di l fè a, epi travay la konn ralanti, men se pa mache l p ap mache. Lè kliyan an rive, ou te ba l 7 jou, lè l rive sou 10 jou oubyen 15 jou, li rele w, li di w, a, m poko wè anyen non. Ou gen dwa pa menm fè kliyan sa a vini ankò, epi w rechofe travay la pou li. Ou di l ban w 3 jou ankò. Gen de pafwa. Si ougan gen volonte. Bon, ou se yon djòb w ap fè. Pase w ap fè djòb la, ou pran moso kòb, ou poko fin touche. Fò w fè djòb la pou w fin touche. Sitou pou mwen menm, m pa sèvi a koutje, m pa sèvi a drapo, m pa sèvi a anyen. Se djòb mwen fè a, se li menm ki fè ou ban m de twa lòt kliyan ankò. Fò m fè l byen. Fò m gen pasyans pou m fè l. E sa k fè lè moun nan di w li travay nan chanm dous la, travay la konn pran plis tan. Lè l travay nan chanm cho a, travay la ap fèt rapid tou. Ou konn kontwole pou wè ki espri k mache avèk moun nan. Espri dous la, se li menm ki gid moun nan. Ou fè travay la avèk cho a, konn gen yon ti enkonvenyan pou de espri sa yo konekte. Yo konn pran, ou konn di moun nan 7 jou, li konn pran 15 jou. fò espri yo konekte, epi pou travay la vin mache. Paske se espri pa m nan avèk espri pa w la ki pral fè yon sèl ki pou nou fè travay la mache. M ta renmen w fè yon diferans pou mwen de espri ak dyab. Paske te gon moun ki te di m ke pou m fè yon dyab, m ka jodi an la m kanpe devan papòt mwen, m jete diven, m jete kafe, m ba l manje epi m fòme yon dyab. M twouve sa dwòl. Men yo pale m osi de baka. Èske dyab lan li menm, èske se li baka? Paske te gon mesye m te wè ke m pa konnen si se espri l genyen, si se dyab li genyen, m konn wè yon pakèt bann bagay k ap monte mesye a, men lè l monte l, mwen menm se nan fim m konn wè bagay sa yo. Tankou dyab, vwa, kri dyab la. Se 3 aspè diferan. Premye aspè a, se mo nou di ki ginen an. Sa a se don an. Ou leve, ou se ginen, ou leve a tout don. Ok. Sa vle di chak Ayisyen gen don an nan men. Gen don an nan men w. Ou gen dwa pa chwazi adopte l. Ou gen dwa pa chwazi adopte l. Don an gen dwa la pou l pwoteje w, li gen dwa la pou l mache avè w, men l pa la pou l travay avè w tankou jan yon moun ap travay. Paske se kiyès li ye. Anndan lwa yo, chak lwa yo, yo gen travay yo espesyalize ladan l. Ok? Se kiyès espri? Espri sa la li menm, se li menm yo rele don, se li yo rele sen, se li menm yo rele ginen an nan chanm sa. Chak lwa patwone avèk yon sen. Chak lwa patwone avèk yon sen. E nou menm anndan vodou, nou di Jòj. Sen Jòj. Nou di Jòj, nou di Sen Jòj. Anndan legliz katolik la, yo di Sen Jak. Yo di Jak. M konn tande yo di Sen Jak anndan legliz katolik la, men m pa konn tande yo di Sen Jòj. Yo konn di Sen Jòj lan dans. Se sa k nou menm nou itilize Jòj. Nou di Jòj tou senpleman. Wi, nou di Jòj. Oubyen nou di Sen Jòj. Ok. Gen Sen Jòj, gen Sen Jak. E yo itilize l anndan legliz katolik Sen Jak. Ok. M on ti jan flou. Paske ou pa konprann li. Paske mwen konnen, m pa pale de legliz katolik. Anndan legliz katolik, ou pap tande yo di w Sen Jòj. Non, y ap di Sen Jak. Sen Jak. Sa se pou nou montre w anba peristil avèk legliz katolik gon diferan ant mo sen yo. Ok. Menm jan nou menm, nou pa ka, bon, nou pa ka byen konprann mo. E m panse tout moun konprann, tout moun satisfè. E yon moun ki pa konprann tou, l ap toujou jwenn plis enfòmasyon, e l ap toujou antre an kontak avèk nou. Tout sa l bezwen, n ap kapab ede l. Sèl telefòn, ki se 38 78 40 52. Non manman m a papa m se Paul Rameau. Non vanyan m papa Loko ban mwen, se Malè Pandje Bò Ougan, ki chita anndan Mari Terèz sou wout Frè nan Petyonvil. Chè telespektatè, nou di nou mèsi epi dèske nou te avèk nou jodi a, epi nou aprann anpil bagay de Paul Rameau, anpil bagay nan Ginen an, anpil bagay nan vodouyizan. Mèsi, a la pwochèn.